Diferan. Paske sa pase diferan. Arete pou yo arete yo, yo. Non. Pasyans. Ah. Men yo pa gen zam. Pwoteje moto a, wi man. Lè w pot chay dèyè moto man. E la l pral pèse la, l pral met yon lòt ankò ladan. Nèg yo t ap pot chay la se yon sèl chòk la pou ou menm. Lè yo met de chòk la dèyè moto a vin lou. E mwen menm sèlman ki pa bezwen chòk. Kisa prezans ou vle di jodi a la? Mèsi laprès, n ap salye nou pou prezans nou e remèsye nou pou sipò don nou toujou bay avèk batay lan pou nou soti de konferans a vin depoze pyès e jodi an. Nou la a maten an ki se lendi 6 me 2024 pou nou vin depoze yon lo de pyès pou nan kad batay ou ankò nan kad akonpagneman Doktè Smith Mani pou vini kòm etan premye minis peyi an ki pral ede CPT a rezoud pwoblèm ki gen la. Nou depoze yon lo de 17 pyès nan sekretarya a. E se de pyès nou konnen se de pyès ki otantik e se de pyès ke donk CPT a li menm yo gen bezwen e se pwofil yon moun parèy nou y ap chache e nou konfyan e nan yon ti tan ankò e CPA nou konnen yo prale vrèman rapid paske gen anpil bagay k ap tann yo e chwa Doktè Smith Mani an pa gen pa gen pa gen asòti de la. Se moun se sitwayen ki pral. Alò chwa sa a li soti nan sektè jenès lan e ansanm dòganizasyon ki nan inivèsite a, e asosyasyon azèk, kazèk yo, peyizan yo, e asosyasyon fanm yo, se tout yon ansanm dòganizasyon nan sosyete sivil lan ki fè chwa de Doktè Smith Mani paske nan li yo wè se yon sitwayen ki gen vizyon ak pwovizyon ki pral ede sosyete a soti nan sa l ye a, ki ka ede CPT an soti nan sa l ye an pou n rive òganize peyi an, mete sekirite, jere kesyon enflasyon an, e pèmèt aske peyi an li menm li pwòp, epi tou jete baz yo atravè yon eleksyon pou pèmèt aske eli yo, yo vini nòmal pou peyi a retounen a lòd demokratik. Piske te gen yon premye minis deziye deja, kisa ki ba w garanti ke minis ke ou menm ou fè chwa de li a kapab pase? Dikou m ap salye ansanm de lòt sitwayen ki depoze pyès o nivo CPT, sekretarya CPT an, e nou kwè se paske yo renmen peyi an ki fè yo fè sa. Men kòm etan done ke pa ka gen plizyè premye minis, e se Doktè Smith Mani k ap premye minis peyi an, ansanm de sitwayen sa yo ki depoze pyès lan, m panse kabinè Doktè Smith Mani, ansanm de gwoup ki avèk Doktè Smith Mani pral chita ansanm avèk sitwayen sa yo e n ap jwenn yon tèren dantant ansanm. Sa yo gen kòm volonte, sa yo gen kòm vizyon pou pèmèt peyi an avanse k fè yo te pote yo kandida, anben nou pral mete vizyon sa yo ansanm. Paske Doktè Smith Mani se rasanblè pa ekselans lan. Ou di se li k ap premye minis peyi a, sa kote konfyans la soti? Alò konfyans lan soti se pa rapò avèk sitiyasyon nou gen la jodi an. Se pa rapò avèk vizyon CPT a li menm li genyen. Se pa rapò avèk dokiman donk nou menm nou rive depoze. Paske Doktè Smith Mani, si w gade li pa rapò avèk sa CPT a ap di, pa rapò avèk sa yo gen kòm vizyon, men lè w analize sitwayen sa a, ki se Doktè Smith Mani, w ap wè egzakteman li se pwofil ideyal ke CPT a bezwen pou yo ale de lavan, pou nan yon ti kras tan, pou yo kapab remete peyi a sou ray e pou nou retounen jounen jodi an a lòd demokratik. Poukisa e pa li menm pèsonèlman ki vin fè depo pyès yo? Alò, pèsonèlman, li pa vin fè depo pyès yo, se pou l moutre pa rapò avèk chwa a. Se pa t li menm an swa ki te nik deside fè yon chwa, men se yon sektè ki andose l. Se yon ansanm de gwoup ki andose l. Enben, se nan sans sa a, nou vin la jodi an, nou pran responsabilite nou pou nou di Doktè Smith Mani se chwa ideyal lan, e avèk li, sosyete a prale de lavan. E pa gen ka ou. Mesye Doktè Smith Mani ap premye minis peyi a nan yon ti tan e m rasire m nan semèn nan dosye yo ap gentan fini e sekretarya CPT yo y ap gentan analize ansanm de pyès yo e peyi a pral tande Doktè Smith Mani se premye minis peyi an ki pral ede sosyete a soti nan sa l ye a la. Mèsi laprès. Non an se Joseph Richemond. Mèsi. Mèsi.